Chamanis. Tit Asogwe a montre ou pa sèlman yon inisye, men ou gen otorite pou inisye lòt moun tou. Kòman w viv responsabilite sa nan lavi w chak jou? Se yon trè bòn kesyon. Paske ti bourik pa kouri pase manman l ak papa l. Paske lè ou fin fè pitit la, ou dwe prepare pitit ou o pli wo nivo. Men, genyen moun nan depi l fin inisye, li fin pran ason, li di w ke li granmoun, li vire do l li ale. Kisa w te gentan aprann? Pou w gentan ap pete koken avèk lakou kote ou te inisye a. Paske m p ap ba w manti, mwen te inisye depi an 82, mwen kwè 15 septanm 82, e m te ap swiv mach papa m. Se pandan papa m vin mouri kounye a, mwen vin otonòm, m ap travay sou lisans mwen. Men toutan ke papa m te la, se ranmase m ap ranmase pou m mete nan djakout mwen, paske makout konnen pa janm plen. Èske w la? Makout konnen pa janm plen. Men anpil moun nan jodi a, depi moun nan fin soti andedan rèvò, li di w ke konnen an lanmò, konnen an lanmò. Kisa pou di pou li? Anben, se sa ki lage yon pakèt chalatan sou tèren an la jodi a, k ap mache kanzo yon seri de moun ki pa prepare pou sa. Paske pou kanzo yon moun, dayè, fòk ou swiv moun nan de prè e de lwen. E se pa pandan moun nan gen gwo kòb ki pote l ba ou, pou annik pran moun sa, pou di ke m pral pase w langèvò, m pral chode w.